Bonjou, bonswa, sa pa depan de lè w ap gade videyo a, mwen envite w abòne avèk chanèl la, envite yon zanmi w, yon fanmi w vin abòne avèk chanèl la. Pataje videyo pou mwen, kite ti kòmantè jan nou fè a, m vrèman renmen sa. Jan m toujou di nou an, Haitian Pearl gen yon lanmou ki fò pou nou, yon lanmou ki sensè. M pa gen mo. Chak jou m ap toujou di nou sa, ke Haitian Pearl pa gen mo pou li di ke kòman li renmen nou. Nou renmen Haitian Pearl. Haitian Pearl renmen nou tou. Ok. Jodi a m pa vin fè yon videyo ki twò long, men m vin reponn kèk kesyon e nan kòmantè ke moun fan mwen yo fè a. Ok. Ok. Kòman ou kapab konnen yon moun sensè ansanm avèk ou? Ou kapab dekouvri sa plizyè fason. Yon moun ki sensè ansanm avèk, yon moun ki renmen ansanm avèk ou, ki sensè avèk ou, k ap viv avè w avèk tout kè l, kòman w kapab dekouvri sa? Moun sa a, li p ap janm kache anyen pou ou. L ap toujou mete w okouran de tout bagay ke l ap fè. E moun sa a, li menm, l ap toujou tou prè pou li esplike w afè l, esplike w tout sa k ap pase de li menm. E li p ap janm an dout de ou menm. Anplis, e menm si yon moun ta vin di yon bagay ke ou fè, li p ap janm pran paske li gen konfyans nan ou menm, li konnen ke ou pa fè nenpòt bagay. Ok? Li konnen ke ou pa fè nenpòt bagay. E lòt fason yon moun, ou kapab konnen yon moun gen konfyans nan ou, se lè ke yon moun kapab vin di l, a, mwen wè mari w tèl kote, oubyen mwen wè madanm ou tèl kote. Avan moun nan vin, avan moun nan vin aji mal, avan l vin joure avè w, avan l vin di w move pawòl, w ap wè moun nan, l ap chèche konnen, l ap swiv ou dabò, avan l reyaji. Paske pa bliye, se pa tout moun ki renmen lè relasyon moun ap byen mache. Gen de moun, depi l wè relasyon ap byen mache, l ap chèche tout bagay pou li di ke, pou l fè manti sou ou, jis pou moun k avè w la pa kwè nan ou. Men, depi moun ou ansanm avèk li a, li te renmen ansanm avèk ou, li renmen avan l te vin nan kay avè w, avan l te marye avè w, li te renmen avè w, li konnen tout defo w, li konnen kisa w ka fè, li konnen ki kote w ka ale, li konn ki kote w, kisa w ka di, menm si yon moun te vin di nenpòt bagay sou ou, li p ap pran. Paske li fè w konfyans. Ok? Li fè w konfyans. Ki lòt bagay ki kapab fè pou fè yon moun konfyans? Pou fè yon moun konfyans, se yon bagay ki senp. Ou renmen ansanm a moun nan, ou konnen w renmen avè l. Lè nou t ap koze, lè ou t ap pale a fi a, ou te wè l, se pa t zanmi w ou te voye. Se ou menm ki te wè moun nan, ou te pale avè l. Li te dakò aksepte. Li te dakò pou l aksepte renmen avè w. Men se pa nenpòt ti pwoblèm ki genyen. W al esplike moun. Paske gen de moun ki pa renmen sa. Gen de moun, depi w renmen ansanm avèk li, ou gen yon pwoblèm avè l, w al esplike moun sa, w al esplike zanmi w sa, li gentan wè w pa fè l konfyans, tout afè w se pou mete l nan lari. Sa se yon mank de konfyans li ye. Èske w konprann? Se yon mank de konfyans. Relasyon pa jere a plizyè moun. Ou kapab gen yon pwoblèm k ap pase nan relasyon w. Ou ka gen yon moun ou esplike, men pa esplike de, twa, kat, senk moun. Paske lè w esplike de, twa, kat, senk moun, relasyon an gen chans pou l divize. Paske se pa tout moun ki reflechi menm jan, se pa tout moun k ap di w yon bagay ki ka pote yon konsèy ki bon pou ou. Gen de moun k ap di w, ah, entèl ap bay pwoblèm, kite l. Genyen k ap di w, ah, entèl, an nou eseye gade pou nou wè èske se pa yon bagay ki genyen, ki pa mache, ki koz gen pwoblèm sa yo. Epi konsa tou, genyen k ap di, a, fanm sa se yon pa bon li ye, se yon sesi li ye, se yon sela li ye, menm lè l pa konn moun nan, menm lè l pa konn anyen de moun nan. L ap chèche fason jis pou l kraze relasyon an. Lè w gen pwoblèm nan fwaye w, chèche konnen kisa k fè l, chèche konnen kisa ki kreye pwoblèm nan, kisa ki koz gen pale anpil sa ki pa janm fini an. Kisa ki koz? Lè ou gen moun ou ansanm avè l, fòk ou gen tan pou moun nan, fòk ou gen tan pou pale a moun nan, fòk ou gen tan pou ri avè l, fòk ou gen tan pou bay blag avè l. Ti moman ke n ap pase ansanm nan, nou kapab pa gen tan, se vre chak jou nou sòti, men yon 2 minit, 3 minit nou wè a, li sifi pou nou youn konble vid lòt, pou nou youn konprann lòt, pou nou youn pase strès lòt. Pa bliye, lè w nan relasyon, lè w avèk yon moun, moun sa se li menm m te ka di ki zanmi w, se li ki tout pou ou, paske se renmen ki mennen maryaj. Si ke w renmen avèk yon moun, nou toujou nan pwoblèm, nou toujou nan bagay. Lè nou vin rive nan kay, se yon lòt bagay. Lè nou vin rive nan kay, se yon lòt bagay. Ebyen, depi nan renmen an, nou chèche jere ti pwoblèm nou wè ki ap mal mache yo, nou chèche di, ok, entèl, m pa renmen jan w viv la, m pa renmen jan w ye, m pa renmen jan w pale a. A eseye pou nou wè si nou te ka korije kèk bagay, paske pa bliye, nou se de moun diferan, nou pa soti nan menm vant, e menm si w ta soti nan menm vant ansanm ak moun nan, nou diferan, nou panse yon lòt, nou chak panse yon fason diferan, nou tout pa panse menm jan, nou tout pa pale menm jan, nou gen dwa soti nan menm vant, se menm manman ki fè nou, men nou pa gen menm fason, paske chak moun gen pwòp fason pa yo, gen pwòp langaj pa yo, gen pwòp fason yo panse, gen pwòp fason yo reflechi. Tout moun pa reflechi menm jan. Èske w konprann? Tout moun pa reflechi menm jan. Ann eseye viv nan fwaye nou tankou de bon zanmi. Ann eseye, pa bat pou w ap viv avèk ògèy. Nan relasyon, depi ou gen ògèy, ou montre w se chèf, ou konnen w se towo, w ap tonbe. Whatever, menm si se te gason, menm si se te fi. Nan relasyon de moun ki ap viv lan kay, dèfwa nou ka fè pwoblèm, nou ka gen yon pwoblèm, pa gen moun ki pa konn gen pwoblèm. Tout moun nan relasyon kapab gen yon pwoblèm. Men apre sa, nou chèche rezoud li, ok, sorry pou sa k te pase a, m p ap di sa ankò, ok, tout bagay kontinye. Men si w rete la w ap fè e ou k towo e ou k chèf, w ap tann se entèl ki pou mache sou ou, entèl ki pou vin di w padon, bagay. Pa gen kesyon de sa. Nan relasyon, nou tou de kapab di lòt padon, menm si se te mwen ki te antò, menm si se ou ki te antò, pou evite relasyon an kraze, pou evite relasyon an gen pwoblèm, sispann esplike zanmi vi prive k ap pase anndan lakay nou. Ok? Sispann esplike zanmi, epi kwè nan moun ke w avè l la, kwè nan li, whatever, menm si l ta jwenn yon lòt moun k ap ba l pawòl ki moude l, k ap di l cheri m renmen w, kwè ke moun sa w gen nan men w lan, nenpòt moun pa ka sedwi l, nenpòt moun pa ka fè l tonbe, paske w konn ki moun ou gen nan men w lan. Sa pral depan de jan w trete moun nan, de jan ou konsidere moun sa, ou konprann? Se fason ke, ban m di w, si w gon moun nan men w w ap maltrete l, se nòmal pou w an dout de li menm. Paske w konnen w pa byen jere l. Men si w gen yon moun nan men w, ou konn sa k rele renmen, ou konn sa k rele yon fanm, yon mari, yon madanm, o, ou pa gen dwa pa kwè nan moun sa. Ou pa gen dwa pa kwè nan li, paske w konn ki moun ou gen nan men w, ou konn ki jan w trete moun ou, ou konnen nenpòt moun pa ka pran tèt moun ou, ou konnen nenpòt moun pa ka pran tèt madanm ou, ou konnen nenpòt moun pa ka pran tèt mari w, paske w konnen ki jan w trete mari w. Si w trete mari w tankou yon prens, menm si yon lòt fi deyò ta ba l goute yon bagay, li p ap rete. Èske tu comprends? Si w gon jan, ou konn jan w trete madanm ou, menm si yon lòt gason ta vin ba l pawòl, li p ap pran, paske li toujou, l ap met nan tèt li, l ap di, a, m pa kwè m ap jwenn yon nèg ki tankou mari m, paske mari m trete m byen, mari m konprann mwen, mari m toujou la pou mwen, li toujou, li se yon chouchou, li se yon zanmi, li se tout bagay. A, m p ap pran pawòl nan men moun sa moun nan pral ofri m nan p ap vo plis ke lanmou mari m ap ban m nan. Men si ke w ap maltrete moun nan, se nòmal w ap an dout de li, w p ap kwè nan li. Men si w byen trete l, w ap toujou fè l konfyans, w ap toujou konnen madanm ou, ou mari w p ap fè nenpòt bagay. Nenpòt fanm pa ka pran l, nenpòt nèg pa ka pran l. Ok, se la m te rive avèk videyo a jodi a, m ap di nou yon gran mèsi, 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 m ap toujou di nou mèsi. Mezanmi, gade videyo yo, pataje yo. Ok, pataje yo. Tout moun pa ka di menm bagay sou YouTube. Chak moun gen panse pa yo diferan, chak moun reflechi fason pa yo diferan. Ok? Ann eseye sipòte yon moun ki ap fè efò avèk talan li, avèk fòs li. Ok? Eseye sipòte. An nou fè sa, an nou fè sa, an nou met men nan men, an nou fè yon chèn solidarite, nou konnen mwen menm m kapab ede w nan fason pa m, ou menm ou kapab ede m nan fason pa w, ou konprann chak bagay ou fè nan vi a, Bondye ap remèt ou sa. Ok, se la mwen rive avèk videyo a. M ap di nou ankò, m pral gen yon lanmou ki fò pou nou, yon lanmou ki sensè pou nou. Kontinye gade videyo, pataje, kite kòmantè, epi di sa nou ta renmen konn di Sean Paul. L ap vini avèk li nan yon videyo pou nou. Dakò? Mwah!